Kèt mesye, gad yon wikenn mesye. Ou wè sa m pral fè nan wikenn nan la non menn. Wikenn tèt chaje a ba. Plezi talan. Zèt. Oh, gen la kolòn. Kolòn. Mwen tris la papa. Ah, yon wikenn tèt chaje la. Wikenn yo, pale de sa menm, gon bagay pou ou la papa. Bon nouvèl. Sa k ye la menm? Yo, ou konnen wikenn li ye papa. Yon ti plezi. Ah, nou pral pran ti plezi, nou konnen m pa konn ale san ou. Yo, brother, i gon kote menn y ap vann byè la menn. 3 pou 50 goud wi frè. Woy, manti! Oh, fò n ale, fò n ale. Sa poko anyen. Yo, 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 ban m di w. Ap gen krèy la tou papa. Krèy. Nou pa ka rate la non menn, fò n ale papa. Yo gen fanm papa. E pa ti fanm bouda chèch bagay. Bèl fanm menn, po blanch papa. Anlè epi anba. Oh! E kòman, kòman menm? Kote bagay sa ye la? Sa yon bèl kesyon papa, kote l ap fèt? Yo, Vilaj de Dye. Vilaj de Dye di wi? Wi monchè. Mèsi ou mèt ale.